pa posib kòmsi pou konnen l. Men ou mèt di l, ou ka di l. Mwen pa m se Jay. Ah, ok. Jay? Yeah. Dakò, m tande pale de non sa. Si w tande pale de li, m genlè nan sa pi bèl. Non, pa tèlman non, sof ke m tande pale de li, men m pa oblije di kisa. Ah, M ap rive pi ba lakay yon zanmi. Apre sa, m pa rete kòm kòmsi pa tèlman prese non, se m fè ti rete pale plis ansanm avè w kòm ou prese m arete. Nou prese, nou pa ka pale jodi a non, lòt lè ankò paske nou nan lari n ap ka toujou rankontre. Nou nan lari, donk pa chans, donk m jis wè w la, donk gade depi dat m ap fè la, premye fwa m rankontre w, depi lè m te wè w. Ah, ok, n ap ka rankontre ankò. M arete mwen kilè m ap gen yon ti tan, petèt m ka jis rankontre w, petèt nan menm milye sa a ankò, ou pa janm konnen. Ah, ban m gade non. Demen si Dye vle m prevwa pase la wi, men m pa konn si w ap la, sa, men m pa twò sòti souvan. Demen si Dye vle m ap sòti. Ebyen, nou se la premyè fwa, e nou fè ti kominikasyon, se Leyi, m ka rele Leyi? Sa p ap deranje w pou sa? Bon, sa p ap deranje non, sa pral depan de pou kisa. Pa kont, se jis yon ti zanmi, ki ka toujou rele m Leyi, Leyi, Leyi. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò, dakò, mwen. Oh, se Lika, eh? Lika! Lika! Sa Lika? Anfòm, yo menm. Yo, sa fè lontan, hein? Ah, m ap swiv apre. Kòm abitid, mwen se konsa m ye. Depi m pa fè anyen, m toujou chèche yon fason m met tèt mwen nan anbyans. Sa anyen menm. Apre sa menm, sa w regle menm? M wè w nan lari tousèl, piga yo vòlè w non. Ok. Mezanmi, sa fè kèk tan m pa wè w menm, menm. Depi menm moman nou te kwaze a, m pa wè w menm. Genlè pa sòti. Menm pou m ta wè w, m panse w te ka sòti. Alevwa pou m ta wè w senpleman. Epi m pa twò renmen fè sa non, sòti san si m bezwen m sòti. Ok, konnya kote w la? M pral lakay mwen. Rete di m pral. Dakò. Mwen renmen sa. Antouka. Sa ap kanpe la, apre sa m rantre lakay mwen. W ap veye di fou m ye. No. Konnen nou ti gason, w ap veye di. M panse sa m t ap di w li. Wi. M kontan wè w anpil wi. Wi. Dakò wi. Dakò wi. M pa ka tann pou m wè kilè m ap gen moun sa nan men m nan menm. Sa sanble menm. Ah, anyen serye, ou konnen. Bon, bèl bèl wi. Kote sa, mwen konnen ou pa ka lage kò a, menm si peyi a pa bon. Fò toujou mete w bèl. Se sa. Fò rele sou kò w. Ou menm tou, ou byen bèl wi, mezanmi. Ou konnen, pa gen tan vrèman, fatig, travay pa tèlman gen tan. M te anvi wè nou. Men li ta vle di l ap vin la, wi, m poko wè l. Li te di m l ap pral vini la. Kon sa l te di m l ap vini tou, wi. Sa l dwa fè poutèt sa? M pa konn sa fi sa ap fè. Li rete nan lari. M pa konprann Neïka bezwen an menm non. Mwen l kanpe sou foulay. Li ka jwenn kèk ti gason k ap kase ti bwa nan zòrèy li. Pa janm konnen, oparavan Neïka pa t konsa. Li pa t konsa non. Ah. Hi, medam. Sa gen, sa gen. M pa renmen sa. Ou gon abitid mete moun chita. Ou p ap vini bonè. M bay moun randevou epi yo prale. Bonjou, bonjou. Wi, jan m te anvi wè li, li pase anvi wè. Mèsi. Wi. Mwen janm k ap kriye pou mwen. Nòmalman pou dat sa. An reyalite, nou konnen, pafwa nou konn pale reyalite. Men se kòmsi se pa tan konsa m bay. M pa bay tan. Nou konnen. Ah, m pa regle anyen non, madanm. E nou menm, sa nou fè? Non, la ou konnen, yo pa gen tan nan moman. Ak travay pa gen. Kòman w ap bouje menm? Pase se apèl yo, nou pa jwenn yo a tan. Talè a la m di a m byen anvi wè w, m gen lontan m pa pran yon ti zen pitit la. M ap plenyen m ankò. Wi, timoun depi m pa wè nou, m pa tankou souri pou tout moun wè m. Mwen menm tou, m pa si se nou menm m genyen, m pa gen lòt zanmi. Men mwen menm, ou konnen, nou la. Sèl ou ki te manke m la. Tèlman m ap soti sou mwen, anfen. Se m ye la, wi. Pa pase m. Ou konnen fò m te wè nou pou nou dyaloge, pou nou pale. An palan de sa, timoun, n ap pwoche sezi. Li pa kite m di nou non. Nou pa konnen tou dènyèman, m t ap pase, lè m te sot mete nou nan wout la. Kounye a, m wè Regina ansanm avèk yon zanmi l. Rita. Alo, silteplè. Oh, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou? Kòman w ye menm, Nika? Anfòm m la, e ou? Anfòm wi. Wi, alo? Oh. Yo, eskize m, m resevwa yon apèl la pou m fin pale la. Padon, cheri. Pa gen pwoblèm, pa gen. Eskize m, lèse nou la pou yon ti moman. Dakò. M vrèman kontan wè w la, wi. E vre? Yeah. Ok, e sa k ap fè la? Kot konfrè m nan m te vini la epi li t ap esplike m yon bagay. Avan m te deplase, m te oblije ap tande l tout sa. Apre sa, ki kote w soti la? M sot met de zanmi m nan wout, nou t ap soti. Ou raple w demwazèl ki te frape w la? Ok, se yo menm m sot mete nan wout. Yo te vin lakay mwen an. Kounye a m pral rantre lakay mwen. Nou dyaloge, ou konnen? Wi. Alò sa m al lakay mwen, men m pa twò rete. Ann ap wè, kote m ap vini la a? Se vire kiyès pou mwen, vire de mwen. Pa. Si se resan, resan rele m tou, wi, men devine kiyès? Sa gen konsa manman? Sa gen nou, nou pa renmen sa. E pa ti jenòm ki te frape m nan, ou la on sèl jenòm sa, ou toujou rankontre avè l? Depi yo pale de se plim ou leve. Non. M pa gen gout san pou li, non, m pa gen gout san pou li. Ou pa bezwen gen gout san pou li. Ou pa bezwen gen gout san pou li. Nini, ban m fon ti pale avè w. Ou rekonèt moun nan? Ok, sa ka rive li te frape w, yon erè te pase, li te frape w, men an palan de sa, se ou ki te an tò. Wi. Men si toutfwa li deside, li mande w eskiz, epi nou cool, m panse sa pa ta sou kè w toujou. Kisa l Li mande m eskiz pa ou menm oubyen li menm ki wè m li mande m eskiz? Pa li menm, paske li menm, li te di sa nan lari, epi anplis mwen menm m t al pale ansanm avè l, li te mande m eskiz. Antouka, mwen pa gen dout sa pa di m se li menm ki pral besto m nan. Non, si se Dye ki vle l konsa, l ap sa. Fò oblije. Non, mwen pa pran l pou besto. Se ou menm ki konnen ou pa pran l. Oh, si Bondye kreye moun yo pran. Ou tèlman apiye l. Ou apiye l nan sa l ap fè a. Ou antò. pale, tande. Nou toujou ap di m tèt cho. E pa tèt cho ye menm. Ok, bon, m fin kite l bay. Non. Vini, e se zanmi resan ki rele m. Pandan m ap pase, m jwenn ankò avè l, li rele m, mande m kòman m ye, tout sa. Avèk zanmi m nan di, wi. Wi, zanmi m nan. Li di m li rele Jay. Jay, je crois, wi, Jay. Kounye a, pandan tan m ap pase, li rele m, nou pale, nou dyaloge. Bon, li menm mande kilè l ap ka rewè m ankò, tout sa. E annapre, lè m gade pi devan, devine kiyès ki rele m resan. Ah. Mete nan tèt. Sa se yon bagay ki te prepare. Mete nan tèt mwen, èske se pa ansanm yo te ye? Ki fè yo rele m ansanm, men apre. Ah, nan lari a, ou pa dwe vin rankontre tout moun sa yo, wi. E sa fè nou wè m pran ti tan m, dezole nou, kisa n ap fè? Dezole nou. Pa fache, cheri. Nan vere, ou menm k ap vere. Apiye l, lè yon bagay mal rive l, Ki bagay mal rive l? Pale. Ki bagay mal k ap rive? Se sa. Ou konnen nou. Se sa. Apèn tantan se yon jenòm, li te gentan ap rele w, li te gentan sesi, li te gentan sela. Wè, an palan de sa, petèt se pa t li k rele m la.